Sè Jenny. Sè Inosan. Kanpe, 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 kanpe. Ban mwen je, ban mwen je. Ah, mwen sè Jenny, li genlè konn bagay la, paske mwen nan li genlè konn bagay la. Enben, fò di ke manmzèl, wi. Depi rive, retire tout bagay nèt, wi. Tout bagay la, wi. A su nombre! A nombre de Cristo! Tout bagay nèt, nèt, nèt. Lè w fin fouye vòl la, retire l. Gen pwoblèm, mwen di nou pwoblèm timoun, se konsa bagay yo ye. Alelouya! Gloria a Dios! A su nombre! A nombre de Cristo! Al pati la, gason. Sè Maliane. Sè Malibèl. Sè Malibèl. Alò, l pral Sè Maliane. Michel. Gloria a Jesús. Ok, frè Marianne Bois, voulez-vous avoir cette femme pour votre épouse et vivre avec lui seul selon les commandements de Dieu dans le sein du mariage? Yes. Ou cho pou ale ou pa ka pale fò. Ok, frè Marianne Bois. Eh. Voulez-vous l'aimer, la chérir, l'honorer, la garder en temps de maladie et en temps de santé? Manch kamera, kamera gen manch. Ok, se frè Marianne Bois. Et renonçant à toute autre femme, voulez-vous vous attacher à elle seule, tandis que vous vivrez tous deux? Oui. Ok. Popilasyon tande, frè Marianne di li renmen madanm li, li dakò pou li avèk li, e ni nan bon tan, ni nan move tan, pou li renonse tout fi, e pou li atache avè l, sèl li menm, pou tout tan yo ap viv. Amèn. Glwa a Jezi. Sè Miranda Grégoire. Pale yon ti jan fò pou mwen, sè Miranda. Pa tande non, pa tande. Pale fò. Pale fò, pale fò. Sè Miranda Grégoire. Ok, sè Miranda Grégoire. Vivre avec lui dans le seul état du mariage. Voulez-vous? Ok. L'obéir, le servir. Tande sa. L'obéir avec frè Marianne et sèvi frè Ma. Voulez-vous? Ok. L'aimer, l'honorer, le garder en temps de maladie et en temps de santé, di pastè. Et renonçant à tout autre homme, voulez-vous attacher à lui seul, tandis que vous vivrez tous deux? Ok. Sè Miranda di li renmen, li dakò pou li menm avèk frè Marianne pou yo fè yon sèl. Amèn. Pou l obeyi mari l, menm jan tèks la di a, jan ke Dye te enspire nan crâne sèvitè li pou te enstwi liv lan, pou te fòme pèp ke l t ap kite a avan ke l te pati Azi. Bondye beni w legliz la. Lè m ap pale, tande mo, tèl la repons, li pa bon konsa. Bondye beni w legliz la. E bò isi, nou ansenye sa. E apòt Pòl Dye toujou pale avè nou, li di, e si madanm nan pa obeyi a mari l, li pa respekte l, li pa menm sipoze fè anyen dan le ministè. Bondye beni w legliz la. Menm kote madanm pastè, menm kote madanm apòt, kèlkeswa madanm ou te ye a. Bondye beni w legliz la. Si ou pa obeyi, ou pa dakò pou mache selon lalwa, prensip, òdonans biblik, ebyen ou pa dign pou fè anyen. Se lafanm. Bondye beni w legliz la. Non sèlman pou ta di konsa ke èske se gason yo? Non. Men nou p ap preche paske nou konnen tout bagay sa yo deja paske pale avèk nou de sa. Bondye beni w legliz la. Wi, gason sipoze obeyi madanm li, tande madanm li, men pi gwo, pi gwo responsablite a, se lafanm ki sipoze obeyi ak ma. Depi mari w pale, ou pa sipoze tèl mo, tèl la repons. Èske nou dakò sa, medam? Menm si ou pa ta dakò sa, men nou oblije di w li konsa. Dakò? E si w ta deside pou w kale an wòch, mwen kwè ke Bondye ap kite tout wòch yo brile. Bondye beni w legliz la. A son nonm, leve men w, alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Glori a sèl Seyè. Ok. Bondye beni legliz. N ap mande silvouplè, si nou gen yon kado pou nou pote. E bay dyak yo, pastè Val e pastè Lino, priye sou kado a pandan ke ou pral mete ajenou. Glori a sèl Seyè. Kado a, silvouplè. Pastè Val, pastè Lino, Dyak Jackson, Dyak Kesnel, à vous. Priye sou kado a, e silvouplè, kanpe devan yo pou nou, silvouplè. Nou pral poze de kesyon avèk mesye e madmwazèl. Nou pral remèt madam nan jodi a. Ok? Ok, mèsi. Desann, kounya nou prezante ano a. Bay, kenbe ponyèt frè Maliane, silvouplè. Ba li de grenn ano. E kenbe ponyèt sè Miranda. Glorya se Seyè. W ap repete apre m. Non, non, non. Pastè, silvouplè, pastè, tann. Frè Maliane ap mete pa frè sè Miranda avan. Apre, frè Miranda ap mete pa frè Maliane. Ok, kenbe pa sè Maliane nan men. Bay, ok, kenbe pa sè Miranda nan men. Ok, kounya kenbe ponyèt gòch frè Miranda. Prezante l senpleman. Gòch, gòch, gòch. Gòch, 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 gòch. Gòch, gòch, gòch. Bon, nou chache. Ansanm, youn dè lòt. E sa k gen tèt la? W ap di Sè Milanda Grégoire. Ann ale, Sè Milanda Grégoire. Je t'épouse et je te communique mes biens temporels au nom du Père. Madam, di sa pou l. Pale twò fò pou pa deranje limit moun nan. Bien soigné. Ok. Au nom du Père et du Fils. Al paso, al paso, al paso, al paso, por favor. Pa deranje moun yo. Li achte li. Li achte towo a, li achte tout lajan. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. M pa wè non. Cuidado, cuidado, Sè Milanda, al paso, al paso, al paso. Sè Milanda. Hey, w ap di frè Marianne Geoffroy. Frè Marianne Geoffroy. Di je t'épouse et je te communique mes biens temporels. Pandan m ap di sa foure l, al pas. Pa ale twò fò non. Marenn nan ou sipoze pale avè l ou menm ou pale deja. Li se mò, souke, souke bèt la. Pale avè l, al pas. Al pas. Au nom du Père, et au nom du Fils, et du Saint-Esprit de Dieu. Ya, ya, ale avè l, ale avè l, ale avè l, ale avè l. Ok, ajenou, tous les deux ajenou. Ay, ay, ay. Timoun, non, pa, pa, pa. Sa, se Seyè, pitit gason, Seyè, ki a fè un tel acte, Seyè, ke Seyè, nan lè sa, Seyè, nou mande w ou va beni yo pandan ke nou tèt yo kole. Seyè, nou mande w, Seyè, ou va kenbe yo, Seyè, nan lavi, Seyè. Kenbe yo, Seyè, depi sann nan, ke lè, Seyè, jan sa te ka parèt devan yo, yo.